Hello, mwen se Darline Desca e mwen ap kolabore avèk I Clean Haiti ki vle di m ap pwòpte Ayiti. Jan w deja konnen an, I Clean Haiti te kreye pou rann Ayiti pwòp ankò. Epi, I Clean Haiti se pi gwo pwojè nan tout listwa peyi Dayiti pou kreye opòtinite travay pou chak sitwayen ann Ayiti touche kòb kach pou chak liv fatra yo pote pandan y ap pwòpte peyi a. Nou pa kapab respire ann Ayiti akoz pwoblèm fatra nan tout peyi a. Ayiti bezwen èd nou tout. Nou pa ka kontinye rete kanpe ap gade sou kisa politisyen yo ap regle pandan ke se politik ki anpeche ni zafè ekonomik ni zafè sosyal devlope nan peyi a. Ede nou bay yon vi miyò pou peyi a ak pèp li a. Nou ta renmen mande tout konpayi ki nan mond lan, sitou konpayi ki la ann Ayiti yo, pou yo sipòte pwojè sa a. Paske anpil Ayisyen ap travay pou ou e pou w ta di yo, men ou menm ou ta renmen rewè Ayiti pwòp ankò. Èske ou ka ba nou yon kout men ak 500 dola oubyen pi plis kòm donasyon? Avèk donasyon sa a, w ap pèmèt I Clean Haiti, ki vle di m ap pwòpte Ayiti, achte machin resiklaj la ak tè nan tout depatman yo, epi ak tout lòt ekipman ke n ap bezwen pou nou opere. Mete men w nan men I Clean Haiti pou ede avèk bèl pwojè sa a epi k ap vin chanje lavi tout moun. Ou ka fè yon don anliy sou www.icleanhaiti.org/donate oubyen ou ka voye yon donasyon nan 401 Lwès Lantana Road Suite 10, Lantana, Florida 33462. Oubyen ou kapab rele nou nan 561 560 84 64 e si w nan dyaspora, oubyen ou kapab voye yon imel ban nou nan donate@icleanhaiti.org pou si ou ta bezwen konnen kèk lòt enfòmasyon de òganizasyon nou an oubyen misyon nou.